E mwen menm Jeff Canaan, m ap voye senpati pa m ba nou moun Wanament, wout nò a, nan non Jeff Canaan, nan non Izo, nan non Manno Vilaj, m deklare l lib e libè pou tout moun anndan peyi a ki vle voye senpati nou bay moun Wanament, ki vle ede yo nan lit y ap fè a. Jounen jodi a nou pa gen yon kote ki ka ede Pòtoprens pou ba l manje, pou fè ede l fè anyen. Dominiken pran tout fatra lakay li, tout sa ke Ameriken pa vle achte nan men l, tout sa lòt peyi pa vle achte nan men l, tout sa ke yo pa vle pou yo manje ankò, yo anbrate, yo anbale yo, yo voye nou vann, yo voye yo vann nou pou nou manje, pou ba nou plis maladi, pou tiye nou. Jounen jodi a, tout moun konnen dlo se lavi. Dlo k lavi a, ki pase lakay nou, ki te ka wouze jaden nou. Nou te ka pran l, nou pirifye l, moun ka bwè l, fè yon pakèt bagay. Jounen jodi a, Dominiken vle masakre nou pou li. Moun Wanament, m ap di nou kenbe kouraj. Batay la fèk kòmanse. Si n te gen yon Leta k pa t yon Leta visye, ki pa t ap chita.